Bonjou, bonswa entènèt, tout zanmi k ap tande e k ap gade nou nan moman sa. Nou salye w trè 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 fò e kèlkeswa kote ou ye, nan ki peyi ke ou ye, nou salye w trè trè fò e nou di w mèsi paske ou toujou sipòte nou. Malgre nou gen trè lontan depi nou pa lage videyo sou chanèl sa, men sa pa enpeche ke ou sipòte nou paske ou toujou kite abòne w yo pou nou. E nou di w mèsi anpil, anpil, anpil. Tout moun ki deja abòne e tout moun ki ap abòne avèk nou nan moman ke n ap pale a. E nou deja di w mèsi paske pandan n ap pale a ou deja fè sa. E nou deja swete w e ke nan pwochèn jou k ap vini yo, n ap travay arach pye pou nou kapab lage de videyo ki fè w plèzi anpil anpil. E nou di w mèsi, mèsi, mèsi. E nou di w mèsi davans paske w ap ba nou yon ti tan pou tande sa ke nou pral di w yo. Si ke ou nouvo sou chèn sa, pa ezite abòne avèk nou. Men kòman ou kapab abòne avèk nou? Ou prale nan ti pous ki bay tèt anlè a, w ap peze li pou like videyo a. E ou prale sou kote a, w ap wè kote ki make s'abonner, w ap peze li. E ou prale nan ti klòch la, w ap peze li, e w ap aktive li sou tout, ki vle di ou aktive li sou notifikasyon, afin ke tout pwochèn videyo ke nou va lage, w ap jwenn yo. Nou vle pale avèk tout jèn ki anba chanèl sa. E kisa ke nou pote pou ou? Nou pa vin swete w yon bòn ane, malgre ane a chanje. Paske tout swèt yo, yo depann de ou menm. Se vre m ka swete w bòn ane, men ou menm ki pa t gen yon pwojè, ki pa gen yon objektif, se vre m swete w bòn ane, men ane a pa janm bòn pou ou, paske ou pa gen okenn pwojè, ou pa gen okenn objektif pandan ane a. Sètadi ke ou menm ki gen konesans, ou menm ki ka travay, ou menm ki kwè nan fòs ou, ou menm ki kwè nan tèt ou. Toujou aprann bay moun valè. Pa enkyete w de pèsonn ki pa ba w valè. Paske li menm tou l pa gen valè. Tout moun ki pa gen valè, l p ap asepte pou l bay moun valè. Toujou kwè nan tèt ou. Paske ou menm, ou gen yon plan de reyisit. Ou gen yon fiti ki meyè devan w. Ou gen yon objektif, ou gen yon pwen darive. Toujou kwè nan tèt ou. Gen moun ki p ap janm renmen w pou w avanse. Gen moun ki p ap janm renmen wè byen pou ou. Paske li wè demen gen yon fiti ki meyè pou ou. Sispann kole ak moun k ap iwonize moun. Gen moun ki chita sèlman pou l kritike moun. Men l p ap bat pou l leve kote l ye a li menm. Gen 4 bagay m vle w aprann pou ane a. E premye bagay la se kwayans. Toujou kwè nan tèt ou. Pa janm okipe pèsonn k ap jwe nan plan lavi w. Toujou kwè nan sèvo w. Ou gon detèminasyon. E dezyèm bagay, li se inyorans. Pa janm kwè nan inyorans ke moun ap ba ou. Paske ou se yon moun espesyal. Lòm toujou ap iwonize moun, lòm toujou pa pran lòm pou anyen. Men kwè nan tèt ou. Toujou gen kwayans e pa kwè nan iwonizasyon. E twazyèm bagay, toujou gen konviksyon paske ou gen yon kote ou vle rive. E konviksyon ou genyen an, l ap pèmèt ke ou toujou jwenn reyisit nan vi an. Paske ou gen yon konviksyon. Ou sòti de 1, men ou vle rive nan 10. E katriyèm bagay ke m vle w aprann, fòk gen detèminasyon. Lè w gen detèminasyon, menm lè w tonbe, menm lè w tribiche nan wout, men kanmenm, ou toujou venkè. Ou toujou gen ma drapo a nan men w, ou di kanmenm fòk ou rive. Paske w gen detèminasyon. Malgre boulvès, malgre kèlkeswa sa ki ta rive w nan vi an. Men detèminasyon ap pèmèt ke ou reyisi kanmenm. Se pa swete nou vin swete w yon bòn ane, men ou menm a 4 bagay sa yo, ou gon swèt sou tèt ou. E nou remèsye w paske ou t ap tande ti videyo nou an, e nou di w mèsi anpil, ou menm ki poko abòne, fè sa, e like videyo a, kite yon kòmantè pou nou, e sa ap pèmèt ke travay nou yo, e nou santi ke yo pi soulaje, e n ap kapab travay plis pou ou. Mèsi, e nou swete ke pwochèn fwa ke w ap ka tande vwa sa ankò.